Kouman nou ye la? Nou pati pou yon lòt videyo ankò pou n kontinye seri Python an. Nou sonje nan videyo m te fè avan, m te pale de kisa ki Python, epi m te liste 4 bagay ou ka fè a Python. Premye bagay la, se te pou n kreye yon script an jeneral, epi dezyèm bagay la, se te pou n fè web scraping. Kounye a nan videyo sa a, nou pral konn kisa web scraping nan, nou pral gade kouman pou n ekri yon kòd pou n kreye yon pwogram epi pou n ka fè web scraping. Web scraping nan se lè ou ale sou yon paj entènèt, ou ranmase yon pil done ou bezwen, epi ou pase yo bay yon lòt pwosesis pou fè nenpòt kisa ou vle. Bon, m pral ba nou yon ti, m pral moutre nou sa m vle di a lè m di sa. Ann di ou ale sou Google, ou chache paj TikHaiti a, so ou tape TikHaiti, epi ou ale sou paj sa a, se youn nan paj nou genyen yo, w ap monte sou li konsa, bon m bay li an kreyòl, epi lè w monte sou TikHaiti an, epi w gade, ou desann, ou desann, epi w rive la, ou wè schedule la, ou di a, enfòmasyon sa, li estriktire yon jan, m ta renmen pou m ka pran enfòmasyon sa a, pou m mete l nan pwogram mwen an, m gen dwa swa bay li bay yon kalandriye oubyen yon aplikasyon mobil, men m bezwen pou m ka ranmase done sa yo pou m ka fè yon bagay avè l. Pou yon lòt bagay ankò, pou n pa konfonn, lè m ap di al sou yon paj pran enfòmasyon an, pa konfonn li avèk yon API. Ou gen dwa gen aksè avèk yon API ke paj la itilize ki ka ba w done an, men web scraping nan se lè ou pa gen aksè a sa, men w bezwen pran done an nan yon fason ki gen yon estrikti. Kounye an, anvan nou ale pou m moutre nou kòd nan web scraping nan, tout bagay sa yo, fò m gen de twa enfòmasyon pou m moutre nou. Premye bagay pou m pale nou kisa ki yon eleman HTML, kisa ki yon tag, epi elatriye. Nan de twa lèt videyo te fè avan, Esterlin te fè yon videyo, li te pale de HTML, kisa HTML ye, ou ka tcheke videyo a, men m ka fè yon ti rapèl sou sa. Si w ale la, nan nenpòt browser ou genyen, ou fè klik dwa sou nenpòt sa w wè la yo, epi w klike sou sa ki rele Inspect Element lan. Kounye a la mwen m ap itilize Firefox, ou gen dwa wè l parèt konsa, si w ap itilize Chrome, li ka parèt yon ti jan diferan, men se menm enfòmasyon yo w ap wè. Bon, m bay yon ti zoom la pou n ka wè sa k parèt la. Lè ou monte sou li, kounye a sa w ap wè a, w ap wè kòd paj ou a. Men sa sa ba ou anplis, se tankou li ba w estrikti a, epi ou ka seleksyone, l ap montre w kisa w ap seleksyone a. Tankou, men sa se body a, ki se tout bagay la, header a ki pa la, sa se pati mitan, epi anndan, epi chak m ap seleksyone, l ap montre m kisa m seleksyone a. E kòm lè m te fè klik dwa, m te klik dwa se youn nan sa yo, epi li montre m se sa m te fè klik dwa sou li a, e m ka wè se sa m bezwen an. E m gen dwa pa menm konprann kisa sa yo vle di, men m ka toujou fè web scraping nan. E men m ap ba w yon ti eksplikasyon tou. Tankou la, mwen wè, ok, sa a se H4, epi anndan H4 la gen yon tèks ki se dat sa a ki parèt la. Anndan H4 la ankò, gen yon lòt sa yo, yon lòt eleman, sa se sa k rele eleman HTML la, ki rele, m wè l gen senbòl A, epi li gen yon lyen ladan li, ki se lyen kote sa ale a, epi anndan l gen tèks ke m bezwen an. Epi si m gade byen, m gen dwa wè tout sa yo, tout lòt yo, swiv menm fòma yo, gen menm estrikti a. M gen dwa di, a, ok, m gentan wè yon estrikti, m gen dwa al eseye chèche pou m al scrape oubyen grate sou paj entènèt la pou m ka ranmase enfòmasyon sa yo. Kounye a, si w bezwen plis enfòmasyon sou sa ki rele eleman HTML la oubyen tag, ou gen dwa ale sou paj sa a, lyen sa a la ke w wè la a, m gentan lage l la, sa ap konvèti l an, si w ka itilize Google Translate pou ba ou l an kreyòl si w vle, men paj la an anglè, m pa kwè yo pa gen vèsyon kreyòl. Men sa eleman an ye, se jan m te wè n t ap gade nan paj la, tout bagay ou wè ki gen sa a devan n nan, brakèt sa yo ki kòmanse devan n nan, ki se yo yon tag anndan yo. Tag la, li gen yon kote l ouvè, li gen yon kote l fèmen. Si w gade la, sa a gen kote la l ouvè, lè l fèmen, l mete bar sa a devan l pou l fèmen li. E sa a vin kreye yon eleman. Epi tag la, se idantifye eleman an. Se sa ki vin ba w estrikti a. E chak sa yo, chak tag sa yo, yo gon bagay yo vle di. Tankou H1 an vle di on heading ki, on antèt ki gwo. Se premye antèt ou a. Epi H2 vle di se on lòt antèt ki anba, ki on ti kal pi piti ke premye antèt ou a. Se dezyèm nivo a. Epi ou ka gen lòt nivo toujou. P a se paragraf, epi sa a li menm se jis pou mete on liy, on espas, li pa vle di anyen. Men lè n t ap gade tankou pa nou an, nou gentan wè, ok, H4 la, se antèt nivo 4, epi A li menm li vle di on lyen, A se on bagay ke w ka ki ka gon referans pou l ale on lòt kote, se sa href la bay referans lan. Kounye a m p ap rete twòp sou sa, si w bezwen plis enfòmasyon sou eleman HTML, ou ka vin la a, ou ka vin pran plis detay sou kisa k on atribi, kisa ki tit, kisa paragraf la vle di, epi tout bagay sa yo. On lòt bagay ke mwen panse ki ap enpòtan pou ou konnen si ou bezwen fè web scraping, se sa yo rele XPath la kounye a. Bon, kounye a, nou prale sou on lyen ankò pou enfòmasyon sou XPath la. Tout lyen sa yo ap anba videyo a. Kidonk, p ap gen pwoblèm. Sa XPath la ye li menm? Bon, m tann li fin fè tradiksyon an. XPath la. Li ka pran ti tan, wi. Enben, ok. XPath la li menm, se yon senp bagay ki pou li gade, ou ka itilize XPath la pou defini chemen sa ke w ap trase anndan paj HTML la pou jwenn sa ou bezwen an. Se sa XPath vle di menm. XPath, X la se pou XML, path se chemen. W ap itilize l pou fè yon chemen pou trase anndan HTML la pou al rive sa w bezwen an. XPath te kreye pou, jan w wè yo di la, se yon bagay pou sèvi pou dokiman XML, men HTML, XML se prèske menm bagay la. Li baze sou XML, ou ka toujou itilize li. E jan li fonksyone, li gen de seri de sentaks kote ou ka defini bagay, tankou, m ka jis mete non tag m bezwen an, e lè m fè sa, m a di l al chèche tout tag, tout eleman ki gen non sa a. Oubyen, m gen dwa di, pa egzanp, mete sa a pou m pran, pou m mete nan kòmansman an, epi m ka anchene yo pou m mete plis toujou. Bon, m bay de twa lòt egzanp. Tankou sa a, li menm, li just di, li annik di, al pran tout eleman ki rele bookstore, oubyen m ka di, al pran premye eleman ki anlè nèt la, sa rele root element lan, ki rele bookstore la. Oubyen m ka di, al pran tout book ki anndan bookstore. Se, epi m ap ba nou, m pral, fò m tounen pou m ba nou egzanp HTML la tou, tankou sa a la, wè, eleman ouvè la, li gen bookstore, epi eleman sa a ouvè anndan ankò, anndan bookstore la ou gen book, epi anndan book la ou gen yon lòt eleman ki rele title, epi anndan, anba title la ou gen price, paske title la gentan fèmen li menm, li pa, price la pa anndan title la. Epi yon lòt ankò gen yon lòt, menm jan, epi bookstore la fèmen. Sa vle di lè m di sa a, konsa, m di al ranmase chache pou mwen tout book ki anndan bookstore. Oubyen m ka ekri l diferan fason. M pa prale tout nan detay yo, XPath la se yon bagay ki vrèman pwisan li menm. Ou ka itilize l pou fè anpil lòt bagay, pou chache de seri de bagay konplèks anndan paj HTML ou a. Sa ki enteresan an, avèk lè ou ouvè tankou sa a la, lè w ap enspekte paj HTML ou a, ou ka tape XPath ou a la. Kote ou wè l ekri search la, li sa a pa non sèlman pou sèvi pou chèche tèks. Nan sa a, m ka tape, si m tape Tik Ayiti, pa egzanp, m ka chache Tik Ayiti, nenpòt ki tèks ki gen Tik Ayiti ladann nan paj la. Men, lòt bagay m ka fè tou, m ka tape yon XPath. Talè a, nou te wè nou te gen H4, ann di, m gen dwa annik tape H4 konsa, epi l al chèche tout H4 mwen yo. Epi chak fwa m ale sou youn, li seleksyone l, moutre m kiyès nan yo m ye nan paj la. Kounye a, m ka kontinye XPath mwen an, m di al chèche tout A ki anndan ak H4 la. M mal tape nèt, epi m bay A. A, m on lòt bagay ankò, yon bagay m te bliye fè. Lè w ap chèche espas ou sa, fò w mete sa a devan ni pou al di, ok, al chèche nenpòt ki kote yon A ki anndan yon H4. Kounye an m ka fè li. Kounye an, l al chèche l jwenn A sa a, l jwenn A sa a, wè tout A sa yo, l gentan jwenn li anndan l. Kounye an se konsa, lè m pral ekri kòd mwen an, m pral itilize XPath sa a pou m di, al chèche tout H4 la, epi pran tèks ki anndan H4 la, al chèche A ki anndan H4 la, pran tèks ki anndan l lan, oubyen pran referans lan. Gen lòt bagay ou ka fè tou, tankou lè w mete a komèsyal la devan l, li vle di al chèche yon atribi. Atribi a, se sa yo ki nan HTML la oubyen XML la, se pati sa a ou wè ki anvan pati anndan an, tankou lang nan. Tankou sa ki rele href la la, se yon atribi li ye pou, se yon atribi li ye pou A. Kounye an, yon lòt bagay ki enpòtan tou, m p ap rete twòp sou sa a, si nou bezwen plis enfòmasyon, nou ka ale sou paj sa a, epi nou ka wè plis lòt bagay ou ka fè ak XPath toujou, nou ka teste yo la a tou, san pwoblèm. Lòt bagay m panse k ap enpòtan pou nou konnen, pou nou ka fè web scraping, anvan n kòmanse ekri kòd, se sa yo rele selektè CSS yo. Si w ale sou paj sa a ankò, jan m di nou an, tout lyen sa yo ap anba videyo a. Sa yo rele CSS selector an anglè a, oubyen yon selektè pou CSS la, se de seri de fason pou ka ranmase enfòmasyon an, prèske menm jan ak XPath la, men w ap itilize definisyon CSS yo. Nan youn nan live nou te fè avan yo, oubyen nan lòt videyo nou te fè avan yo, nou te pale de kisa diferan bagay, tankou nou pale kisa k HTML, kisa k CSS, nou di HTML la se li ki bay estrikti paj la, CSS la li defini tankou koulè avèk bote, li kreye fòmasyon paj la, epi JavaScript la li menm se li ki motè a ki gen fonksyonalite yo. On ti egzanp CSS byen rapid, nou ka gade tankou sa a la, sa ki gen H4 la. Lè w fè inspect la, ou ka wè CSS. M pa pral twòp sou sa, men ou ka wè tankou li defini maj pou H4 la, li defini ki font w ap itilize la, epi ki gwosè font lan. Si m vle, m gen dwa, ok, jwe avè li, m di, oh, m vle font lan pi piti, m vle li 11. Sa ka chanje dirèkteman, men m pa pral twòp nan sa, paske se pa sa sijè a ye, se kouman n ka itilize l pou n al chèche sa n bezwen an. Lè w gen CSS yo konsa, jan w itilize l, ou ka itilize tankou w al dèyè yon klas ki defini nan HTML ou a. Lè w mete pwen avèk klas la, ou pral chèche tout eleman ki gen klas sa a. Lè w mete, ou ka al chèche youn ki gen plizyè klas, oubyen ou ka menm al chèche ID, yon idantifikasyon ki inik pou bagay ou a. M ap bay yon egzanp byen rapid avèk idantifikasyon, paske nou te wè ke H4 la li menm li te gen idantifikasyon. Ou ka menm itilize menm sa a toujou pou fè yon rechèch avèk, pou itilize, an itilizan selektè CSS yo. Ou annik mete sa a pou idantifikasyon epi ou mete sa a. E menm kote an, l al chèche l pou ou. L al chèche, li gentan jwenn sa a ki gen ID sa a, epi li mete l pou ou. Se yon sèl, li di w se yon sèl ki genyen. Ou ka fè prèske menm bagay ou ka fè avèk XPath yo, chak gen avantaj pa yo. Ou ka itilize yo pou chache egzakteman enfòmasyon ke w bezwen nan paj HTML ou an, ranmase tèks la, ranmase lyen an, epi kreye yon done ke w ka fè nenpòt kisa w vle avè l. Kounye an, m ap kite l la konsa, nan yon pwochen videyo, nou pral gade kouman nou ka ekri kòd la pou n itilize depandans, epi pou n fè web scraping nan, pou n grate paj entènèt la, pou n ranmase enfò n bezwen an. Ebyen, n ap rete branche pou yon lòt seri ankò.